Malerezman pou Fednaelle François, ki vin kanpe san valè devan tout jèn medam k ap patisipe nan pwojè sa avè l an Repiblik Dominikèn nan. Paske tout nèt, e se kòmsi menn yo, moun lyon frape, yo vin met tèt yo kòmsi yo nan plas Fednaelle. Sa vle di si lyon ka fè foli pou yo, se paske yo rive nan nivo Fednaelle. M panse e gen chans toujou pou Lion li menm li repanse bagay yo e lè l kòmsi menn pral annafè a yon seri de lòt e jèn fi pou l pa trete yo konsa, pou l pa met yo kanpe anfas Fednaelle konsa, yon fason pou Fedna kòmsi menn kapab soti avèk tout respè l. Dènye bagay ki ta pral pete zen antre Fednaelle François avèk Lion an, yo! Sa son dosye menn ki vrèman vrèman konplike. Youn nan moun nan staff la m konnen trè byen ki se zanmi m tou e yo m pa ka kache di sa. E si l vle pa zanmi m jodi a ankò, kòm m p ap site non l la tou, men si l vle pa zanmi m jodi a ankò paske m pale sa sou platfòm nan, ke l pa zanmi m paske yo m gon platfòm ki baze sou verite. E si l vle kontinye zanmi m tou, m ka pale avè l pou m pote kèk konsèy pou li pou m montre l men kòman li menm li dwe jere tèt li. Dènye bagay la se paske kòmsi menn Lion rive al dòmi avèk youn nan medam yo ki nan staff la k ap patisipe nan pwojè ke li menm e li genyen, yo genyen y ap travay an Repiblik Dominikèn nan. Li rive al dòmi avèk youn nan medam yo pandan yo te la an Repiblik Dominikèn nan. E se bagay sa ki pral kòmanse avèk tout pwoblèm nan Team Fedlion, antre Fednaelle François avèk Lion an. Pyès moun pa vin di m se preparasyon pou biznis k ap fèt, pyès moun pa vin di m se bòz k ap fèt. Sa se yon bagay ki byen verite, sa ka rive demen, yo antann yo. E dayè pandan Lion avèk Fednaelle la, se chak jou y ap goumen, se chak jou y ap batay. Fedna pa janm ka rive dakò avèk zak ke Lion li menm l ap poze. M sonje e nan premye videyo m te fè m pale de sa, m te di Lion toujou bay ti dezòd li. Yo, se sa yo. Sa ka rive demen yo antann yo. Men piga pyès moun al kwè lè Fedna vin moute avèk Lion la pou yo ta vin di wi, se bòz yo t ap fè, oubyen se kòmsi menn yo, yo t ap prepare yo pou biznis yo ki ta pral ouvè. Sa a s on dosye ki vrèman te gon kòmansman. E m panse si Lion pa fè yon ralanti, yo, sa ka mennen yo trè lwen menn. Sa ka fini avèk karyè yo tou nan sinema. Fedna ap toujou jwenn kòmsi menn yo pèp la k ap avè l kòm viktim, paske Ayisyen stil renmen moun ki viktim, men Lion yo, la w ap jwe avèk karyè w menn. Ann di, e pa tout jèn fi w ap rive kòmsi a lese abize konsa w ap bon, on lè w ap gen yon pyèj ki prepare pou ou frè m. M pa ta renmen pou w tonbe nan yon pyèj konsa. W ap gen yon jèn fi ki ap patisipe nan pwojè w pral panse ou pral eseye kòmsi menn pou ale pou frape l. Lè sa l ap avili w, epi sa kapab tou mete fen nan karyè w. Antouka, m panse m p ap pale twòp, tout sa m di yo se de bagay Lion, Fednaelle, yo konnen, lòt moun ki nan staff la konnen, m panse si yo vle aranje sa, yo ka jere tèt yo yon fason pou.